Dejean pa mouri. Yon Yves Dejean flanbo l tenyen tou limen, kò fizik li blayi atè. Lespri l kanpe sou de pye militè, kouman nonm sa ta ka fè mouri? Yves Dejean pa mouri. Yon Yves Dejean k ap reve de je kale, k ap fè babay san l pa fè oun pòtay, ki di l p ap fè yon pa nago, yon pa kita, toutan solèy ledikasyon ti Ayisyen pa rive klere an kreyòl. Kouman potorik gason sa ta ka fè mouri? Yves Dejean pa mouri. Yon Yves Dejean dèfen k ap flannen, ki wè ak de nawè l yon lekòl tèt anba nan yon peyi tèt anba, ak yon pakèt tablo ban devan dèyè nan yon mòd ansèyman alanvè, timoun 8 lanne ap fòse aprann san konprann nan yon lang ki pa ni lang manman ni lang grann. Metòd sa se yon kout mato nan sèvo pou ti zanfan yo. Yves Dejean pa mouri. Chapit ki ekri nan liv la, nòt ki ekri sou tablo a, entèpretasyon imaj la, anpil fwa, pwofesè a pa fouti wè A nan fèy malanga. Mwen pa bezwen di w pou elèv la. Se sa ki lakòz rigwaz mèt la toujou sou biwo a pou l fòse ti bourik la bwè dlo a. Se tankou w ta ka di pwofesè avèg, elèv soudè, se lave men, siye atè. Yves Dejean pa mouri. Fèy pistach pa fèy kanpèch, Yves Dejean pa mouri. Pengwen pa anana, Yves Dejean pa mouri. Dlo manyòk pa lèt, Yves Dejean pa mouri. Tout madigra se madigra, tout madigra pa menm madigra, Yves Dejean pa mouri. Ganyen diferans ant li ak li. Pou Dominiken, li se fè lèt remèt sans, kit yo pouse son, kit yo pa pouse son. Yves Dejean pa mouri. Pou pifò pwofesè ayisyen ak elèv, li se fè lèt pouse son, kit li remèt sans, kit li pa remèt sans. Yves Dejean pa mouri. Sitiyasyon lekòl tèt anba ka vire lòlòj anpil moun save. Yves Dejean pa mouri. Enspirasyon m bwè dlo nan sous refleksyon w pwofesè Dejean. Franchman, ou s on moniman, yon gason kanson. Mwen pa vle di w bon travèse, paske zèv ou p ap janm trepase, imaj ou p ap janm efase. Nan rèv mwen, w ap rete tankou yon zwezo ki pa janm sispann pa woze. Yves Dejean, ou pa mouri. Yves, ou p ap janm mouri. Yon lekòl san vizyon, san misyon, pou yon jenerasyon pijon, se yon lekòl tèt anba. Yon peyi san defi, yon lekòl san filozofi k ap planifye yon vi san didi, se yon peyi tèt anba. Yon lekòl bòlèt ki pote non Ti Pyè, Ti Jak san yon lòsyè ledikasyon, se yon lekòl ki fè kadejak sou yon peyi tèt anba. Yves Dejean, sa ou fè pou kreyòl ayisyen an pa gen pri. Mèsi pa sifi pou ou Yves. N ap kontinye chante w, deklame w an kreyòl. N ap kontinye batay la an kreyòl pou kreyòl ayisyen an jwenn tout jèvrin li nan lekòl yo, nan enstitisyon Leta yo. Pwofesè Yves Dejean, ou p ap janm mouri. Modèl lekòl, modèl pèp. Mezi refleksyon w, mezi vizyon w. Gwosè ledikasyon w, gwosè nasyon w. M ale. Sonje m te di nou sa Leta. Yo rele m Ziki.